Fala galera, m ap salye nou tout endistenkteman, sa ki abòne, sa ki poko abòne sou kanal YouTube nou. Èske w konnen lè pou travay nan nenpòt ki travay nan mond lan ou negosye? Pa patwon, pa kouzen, pa yon ti fanmi. E gen moun ki pral di se pa patwon, yo pa negosye, se yon kouzen oubyen se yon frè ki pran yo epi mete yo nan travay, epi yo kòmanse travay. Èske w konnen ou toujou negosye ak patwon an oubyen sistèm travay la? Ou pral di se yon zanmi, se yon ti fanmi ki mete w nan travay la? Non. Kèlkeswa jan w te antre nan nenpòt konpayi oubyen antrepriz nan mond lan, ou pase nan yon sistèm de negosyasyon. M pral eksplike w kòman. Gen 3 gwo pwen ou negosye, ou dwe negosye anvan w antre nan yon travay. Menm si w pa konnen ou negosye l. Premyèman, se salè, kòb y ap peye w pa mwa, oubyen kòb y ap peye w chak semèn nan, kòb y ap peye w chak kenzèn nan. Dezyèmman, se kantite tan ou pral travay pa jou an. E twazyèmman, se fonksyon w nan travay la. Èske ou pral yon moun pou sèlman ede, oubyen èske w se yon elektrisyen, èske ou se yon enjenyè, èske w se yon agwonòm, èske w se yon medsen? Donk sa w sipoze konnen l, pa rapò avèk sa, yo pral kapab takse, yo pral di w men ki konbyen kòb ou pral touche pa mwa, men kondisyon travay yo. Ou menm ou pral li kontra sa a, oubyen ou pral tande l, swa w dakò oubyen w pa dakò. Se sa k fè nou sipoze evite de bagay sa yo pou n kapab konnen ki tip de travay nou pral antre, kòman travay sa a fonksyone pou pi devan pou n kapab pa fèmen pòt pou lòt frè oubyen ak sè nou ki pral bezwen antre nan travay sa a. Anpil nan nou, pou m pa di nou tout, nou antre san mande kondisyon travay yo pou n kapab kòmanse travay. Epi aprè yon ti tan nou pete lobo espesyalman pou salè pandan ke n pa t mande kondisyon travay la. M ap di w, ou konnen negosyasyon se kle ki ouvri tout pòt. Donk, sou kanal sa, m ap eksplike eksperyans mwen. Donk, kominikasyon e konvèsasyon pou pale, pou negosye avèk patwon oubyen moun ki responsab e pou peye moun nan travay la, ou negosye e sa se gwo kle ki ka ouvri nenpòt sa w bezwen nan travay la. Nan premye seri videyo sa, nou te pale de konpetans. Dayè, tout travay nan mond lan bezwen moun ki gen konpetans. Kèlkeswa sa w ap fè a, menm si se ou t ap vann chabon, ou t ap vann dlo, ou t ap konstwi kay, ou t ap fè tab, ou t ap fè chèz, ou t ap travay nan yon konpayi ki vann televizyon. Donk se konpetans ki fè yo pran w. Poukisa m di konpetans? Depi w wè ou genyen pou bay rezilta nan kèlkeswa sa w ap fè a, se paske w gen konpetans, kapasite e teknik pou kapab fè sa w ap fè a, donk pou yo kapab asepte travay w ap fè a. Donk se nan sans sa a, m ap di w, ou konnen negosyasyon se gwo kle, donk kòm ou konnen negosyasyon se gwo kle nan travay isit, Brezil, e nan tout kote nan mond lan, si w pa gen kapasite yo p ap pran w pou fè kèlkeswa sa l te ye a, paske fò w bay rezilta, w ap di, pa egzanp, ou bezwen ogmante salè w. Si w bezwen ogmante salè w nan yon travay, brother, yon konpayi plen machin epi w pa gen lisans. Kòman w pral fè ogmante salè w, brother? Paske, m ap di w, sitou aletranje, Brezil, Chili, Kanada, Surinam, Etazini, Lafrans, moun m te site non deja, peyi m te site non deja, pou n kapab evolye ladan l, pou n kapab konn kòman pou n fè kòb, lè w ap fè biznis pa w oubyen lè w nan yon travay, kòman sa fonksyone? Blan an, e sitou nan peyi sa m site yo gen anpil kote w ale, w al travay moun yo rasis ladan l. Poukisa? Ou sot Ayiti, yo konn di ou vin pran djòb brezilyen, ou vin pran djòb chilyen ki nan peyi a ki pa ka travay deja. Men, pou evolye nan travay sa, fò w kite konpetans dèyè brother. Fò w kapab yon metakonpetan. Donk, moun ki metakonpetan, se yon moun ki fè anplis, moun ki fè plis sa yo mande l la, moun ki ale odela de sa yo mande l lan. Pa egzanp, nan tout travay Brezil, se eksperyans pa m. Si yo mande pou fè 100 pousan nan sa pou fè pou mwa a, ou sipoze fè 15 a 20 pousan pou kapab evolye. E nan seri de videyo sa yo, m pral moutre w kòman pou kapab mande ogmantasyon, paske tout moun renmen sa. Pou mande yon ogmantasyon, genyen sekrè, gen jan pou kanpe devan patwon oubyen devan moun w ap mande enfòmasyon pou kapab rive jwenn sa w bezwen an. A nenpòt 500 pousan, 200 pousan, 100 pousan, ou pral sezi. Lè m di w konsa, mwen menm, mwen konn moun e mwen menm, e m jwenn deja 150 pousan de ogmantasyon nan travay kote m te konn travay deja. Ou p ap kwè m. Men, m gen dwa ka gen moun ki te konn travay menm kote avè m, ou gen dwa konnen, ou gen dwa mande yo, y ap di w, sa m ap di an se pa manti, se reyalite, se eksperyans veki ke m ap eksplike w. Donk, nan rezon sa a, ou bezwen, brother, gon travay, w ap travay ladan l, travay la bezwen chofè, l ap bezwen chofè, l ap bezwen moun ki pou kab kondwi de ti machin pou kapab pran kèk chay al mete devan, al mete lòt bò, al mete lòt bò. E brother, ou pa retire yon lisans. Ou di w konn kondwi machin, ou pa retire yon lisans. Donk sa trè enpòtan pou kapab konnen kòman pou kapab avanse nan travay yo. Donk se sa nou vin di, si ou poko abòne avèk kanal YouTube la, al fè sa brother pou kapab ankouraje nou, konsa nou kapab vin avèk plis videyo pou kapab konnen kòman pou kapab avanse e kòman sitou pou fè lajan kèlkeswa kote ou ye an e pou kapab byen chèlbè, pou kapab viv san manke anyen, pou kapab gen anpil lajan pou kapab viv. Fala galera!